Bon m di w. Ou panse si Jezi te vin sou latè, l te kanpe pou kò l, nèg yo pa t ap pran l depi sou premye tantativ la? Sa fè l chache 12 nèg met avè l. E nan 12 nèg la, l pa t pran 12 ti po pwa non pou èt kase non frè. Li te pran 12 OG. Tchoubi Edens. Ane towo a di mèt mèt voye epi zòrèy gentan atè. Li pandan m ap sèvi Jezi a m pa gen dwa kache nan figi l. Fann langèt. Bon monchè, ou di w pap di gwo mo yo ankò banm kare Sa kache w monchè. Pandan m fin konvèti a m pap manyen w, m ap tape w m mande padon aprè papa. Wi sa Jezi e pou padon l vin mouri frè. Tchoubi Edens. Jezi konn rive yon kote l dedouble. Jezi rive nan mache papa. Yon kote yon tanp kote pou adore Bondye pou bay Bondye glwa. Li rive l jwenn yo fè pil pil ba yo moute men wotè y ap fè gagòt. Monchè l kraze tout bagay pou kò l. Epi lè w vanse pou pran l anlè 12 nèg yo kanpe yo di pa touche. Tchoubi Edens. Pou t al touche l nan moman. Epi l te fann. M t ap fè yon lè m te mache a yon piti. M vin la m pran 3 souflèt. M poko rive souflèt la anvayi bò lakay la. Ouvè kò w. Yon moun ou renmen m kontinye renmen m plis. M ap ba w plis love m son demi dye m ap beni w. Yon moun ou pa renmen m ret nan ou menm ou p ap janm beni.